manke m anpil. Oh, bon, m la ansanm avè w, m ap manke w. Non, ou konnen, ou konnen cheri, m gen 3 jou m pral fè deyò. Oh. M ap soti, m te di w sa deja. Ou ba, ou ba, ou Kòman ou pral fè 3 jou deyò? Ou pa konn sa w di a, 3 jou, wi. Wi, cheri, m te gentan di w sa. E mwen menm, kote w ap kite m? Bon, wi, ou pa konn w ap manke m? Mwen menm tou w ap manke m anpil. Avèk anpil regrè, m prale. Men ou pa ka fè sa, cheri, ou konnen sèl ou menm m genyen, ou pral fè 3 jou deyò. Ya, cheri, men si m bezwen, m oblije ale. M pa dakò. Pa fatige w cheri. 3 jou pa 3 zan. Men w ap manke m, w ap manke m twòp. Kòman m ap rete mwen menm? Pandan 3 jou sa, kòman m ap rete? Menm si n ap pale nan telefòn, men l p ap sifi pou mwen. Waw! Ou vle al avè m cheri? W ap manke m, w ap manke m twòp. Èske w vle al avè m? M pa di sa, men m di w sa kanmenm. Kounye a ou menm w ap konn sa w ap fè. M konnen w ap manke m vrèman. Men n ap pale chak jou. Ok? N ap pale chak jou. Chak 2 zè, 3 zè tan n ap pale. Ok? M pa fin dakò non, men kòm ou di m sa. Non cheri. M ap gade pou m wè. Ban m di w. Ou wè tout sa ki manke pandan m pa la yo, n ap konble tout vid yo nan telefòn. Ok cheri? Pa fatige w, ann ale. Ebyen ok. Ye baz, sa k gen la? Anfòm? Ah, m ap tann ou sou do makèt la la wi menn. Fò ta vin jwenn mwen aprè 10 minit paske m prese la wi, m pap ka fè anpil tan ankò, ou konprann? Wi, aprè 10 minit. Paske m gen yon bagay m pral fè avè yon moun la, li te gentan rele m men m konnen m gen, m di fòk m pale avè w anvan, ou konnen m bezwen w, ou konprann? M ap tann ou. Dakò? Ken pa gen pwoblèm. Yeah. Alo cheri, kote w ye la bebe? Ah ok. Mwen nan liy makèt la wi, depi ou mèt vini dwat. Ou mèt vini dwat, w ap jwenn mwen nan menm liy makèt la. M avèk yon mayo wouj sou mwen. Depi ou parèt w ap wè m. Ya, dakò cheri, m ap tann ou kounya. Ok bebe, pa gen pwoblèm. Dakò, ya, ok. Cheri, men mwen cheri. Oh cheri. Waw bebe. Bon mwen cheri. Vini, vini, vini. Vini kanpe dèyè machin nan, vini bebe. Oh cheri machin. Vini cheri, ou mèt vini, vini bebe. An, se sipriz sa w t ap fè m cheri, ou di m w al fè 3 jou deyò. Epi e machin ou t al achte cheri. Ou manke m anpil wi. Fò m gade machin, machin nan bèl wi cheri. Oh waw. Ou manke m anpil cheri. Mwen renmen machin nan wi cheri. 3 jou sa e kòmsi 3 an l te ye bebe. Wi bebe. Waw cheri. Ou konnen w te manke m tou cheri. Ou manke m anpil bebe. Ou manke m anpil cheri. Oh, sa w fè la cheri? Kisa m fè bebe? Te kwè w di m machin nan se pou ou li ye. Cheri, m pa t di w m gen machin non cheri. Sa k pase konsa? Non cheri, m pa t di w m te gen machin. M pa konprann. M pa t di w m te gen machin cheri. Oh, men cheri, 3 jou m fè deyò, kilè m te gen achte machin sa cheri? M pa konnen bon machin pa pou ou fè m ap Oh, m nan kokayin cheri, m pa nan kokayin pou m ta gentan gen machin nan 3 jou cheri. Ou konn sa k pase, aprè midi a bliye m. Oh, bliye w cheri! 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 Vin non cheri!